prezidan Petro, ki te sijere mwen ke li te anvi vin ann Ayiti, vin wè kote Bolivar te soti pou l al libere Lamerik Latin. E li konnen ke san Ayiti, yo menm, yo pa t ap gen peyi. Nou envite l ofisyèlman e gen yon kenzèn de jou, li mande èske l posib pou l vin ann Ayiti le 22 janvye. Nou dakò. Donk, men avan sa, nou te fè yon demann de kowoperasyon avèk Lakolonbi. E li te di ke pou koperasyon an trè byen fèt, fòk li fèt atravè yon konsèy binasyonal, yon konsèy de minis binasyonal ki reyini 6 a 9 minis ayisyen e 6 a 9 minis kolonbyen. E nou te di l pito nou fè youn dabò an Kolonbi, ce que nou fè an Kolonbi, e nou pral òganize vizit sa a pou nou fè yon dezyèm konsèy dè minis ann Ayiti, e fwa sa a n ap fè l Jakmèl. E nou pral siyen avèk Prezidan Petro yon akt de kowoperasyon. Kisa n atann nou de kowoperasyon sa a? Se yon koperasyon Sid-Sid ke nou gen pou n fè avèk le Mexique, le Brésil, le Chili, l'Équateur, tout lòt peyi ki vle patisipe avèk Ayiti. N ap kòmanse avèk la Kolonbi e deja nou an pourpale avèk anbasadè Brezil e anbasadè Chili ki yo menm tou yo di ke se yon egzèsis enteresan, se pa sèlman atravè anbasadè yo pou enfòmasyon an pase, men atravè minis yo ki fas a fas kapab montre kisa yo kapab fè kòm echanj, echanj pou peyi pa yo e echanj pou Ayiti. Kisa n ap atann nou e kisa ke nou pale deja? Nou pale deja de echanj komèsyal. Dezyèm bagay se nan edikasyon. Yon lòt aspè se èd imanitè. La Kolonbi e jisteman Gustavo Petro pa janm menaje okenn piblik ni okenn prezidan lòt peyi pou mande èd sou Ayiti. Dabò li te fè yon konferans avèk prezidan Lula du Brésil kote li te admèt ke la Kolonbi koze bokou de tò lan destabilize Ayiti. Donk li ta renmen repare tò sa yo, ke se swa lan vant de dwòg, ke se swa lan vant de minisyon, ke se swa lan bagay k ale lan men bandi. Donk li menm tou li panse ke li dwe Ayiti sa, e prezidan Lula te akonpanye l lan sa tou. Vandredi maten, n ap fè ouvèti pò Sen Lwi di Sid la. Ok, donk, n ap siyen akò ant konsèy d'administrasyon pò la e direktè jeneral APN nan. E m ap prezan, minis travo piblik la ap prezan, minis dè finans la ap prezan. Deja minis travo piblik la, m felisite l, li fè yon bèl ouvèti sou wout nasyonal di Sid la, epi lantre a 8 kilomèt lan pò la, e ki pral bay pò la sèvis. E m ap remèsye minis dè finans lan tou, ki li menm mete tout direksyon yo an branl, ladwàn, imigrasyon, lapolis, avèk finans, pou ke pò la kòmanse fonksyone, ki kapab kòmanse ede desantralizasyon lan penensil di Sid la.